Ebyen, nou di bonswa, nou di bonjou a tout moun k ap koute emisyon sa, k ap koute konsèy sa yo. Ebyen, Polo 5009 antre lakay ou. Depi ou tande mizik sa, men prepare w pou al tande tout sa ki va di. E pa bliye, tout moun k ap koute, like videyo a, abòne, pataje, tout sa nou mande w pou fè. Epi pou nou kapab voye videyo a ba ou. A chak fwa yon videyo tou nèf tonbe, pou w kapab jwenn mesaj la. E aktive ti klòch la. Mete l sou tout. A chak sa k tonbe pou w kapab jwenn. Nou salye tout moun. E nou kwè ke ou te byen savoure premye pati konsèy yo. Ebyen nou ale pou dezyèm pati sa. E ki vrèman varye. Men nou kwè ke yon travay k ap fèt. Nou pa vrèman konnen egzakteman travay la, ki jan, kòman, poukisa, men nou kwè gen yon bagay k ap fèt. E nou ta swete kòmantè yo ta rive vin jwenn nou. E fò w kòmante, fò w pale, si gen yon bagay ke w pa konprann, si gen yon bagay ki di, e jis pou nou kapab toujou rete an kontak. E nou di tout moun mèsi, tout moun ki bakòp nou, tout moun ki pale avèk nou, ki fè nou konnen jan yo konprann yon seri de bagay. E nou di w mèsi, n ap toujou kominike. Nou youn ap bay ide nou, e verite a li menm l ap toujou rete ganyan. Konprann? Laverite ap toujou pote meyè pri paske se li menm ki bay tout sa ki byen, tout sa ki dwe reyisi. Ebyen nou di w mèsi e ke Bondye beni w. Kontinye gade, kontinye tande, kontinye pataje e abòne. E fè travay la konsa. E nou tout nou va kontribye nan travay sa. E pa sèlman mwen menm k ap pale a, men nou menm k ap tande a. Ebyen, lè nou tande, fò nou fè m konnen sa nou tande a, kòman nou resevwa l, e kisa nou konprann, e kisa nou pa konprann. Ebyen, mèsi, n ap kontinye. Nou vini ankò, nou tounen pou nou kapab kontinye travay ke nou te deja kòmanse a. Kote ke nou te fè plis ke inèdtan ap pale. Nou t ap pale de koz tout mechanste, de koz tout bagay ke nou te neglije. Men nou gen pou nou kontinye toujou. Men jodi a la nou pa konnen, n ap pral pale, n ap pral kontinye fè travay la. E nou di tout moun mèsi, tout moun ki te bay konsèy, kòmantè, tout sa yo te fè. Nou remèsye tout moun pou tout sa ke yo te di. E nou kwè ke travay la ap kontinye. Se pa travay pa m ni. Mwen jwenn pou m fè l, m fè l. Men m kwè enpòtans li, se pa mwen ki pral wè enpòtans li, men gen anpil moun ki kòmanse ap reflechi. E pawòl yo ap antre nan yo menm. Men mwen menm lè m ap retande mesaj la, mwen m santi se yon mesaj li ye pou mwen tou. Paske m ap gade erè m, m ap gade fot mwen. Men jodi a n ap kontinye. Nou pa konnen lesansyèl. Kisa ou panse, kòman ou konprann travay la. Men n ap fè l. Paske nou konnen li mèt yon sèl moun, li ede soti nan sitiyasyon. Men se kanmenm yon gran choz. Paske yo di gen fèt nan syèl la. Lè gen yon grenn moun ki te pèdi, retounen a lavi, retounen nan pak la. E menm jan ou te wè nan istwa yo bay kote ke yon nèg gen 100 mouton, youn pèdi, l kite tout lòt yo, l al chèche grenn nan. Lè l jwenn li, yo di w gen fèt ki fèt. Paske se pa 99 la ki te enpòtan, se sa ki te pèdi a. Men jodi a nou kapab adrese a moun ki an sitiyasyon difisil, a moun ki pèdi, a moun ki bliye idantite yo, a moun ki bliye tout konesans ke yo te genyen nan lavi sa. Se pa konesans entèlektyèl n ap pale la non, men n ap pale de sa ke nou te konnen, jan nou te konn viv, respè nou te gen youn pou lòt, n ap pale de sans sa. Men nou vini, n ap kontinye, n ap kontinye. Pou nou kontinye, n ap kòmanse avèk pasaj sa. Di nou sa, se pa vrèman Labib non m ap fè. Se pa Bib. Men m ap fè de travay, de konsèy, de zide m ap eklèsi. Men Labib li menm li toujou alabaz, paske l pale de tout bagay. Se sa k fè gen de lè m toujou itilize Labib. Men se pa, premyèman, se pa Labib ke m wè. Konprann? Paske m pa pale pou kretyen sèlman. M pa pale pou moun ki legliz. Men tout moun se moun avan tou. Kèlkeswa relijyon, kèlkeswa sa w chwazi, sa se lafwa ou, kwayans ou. Konprann? M pa nan kwayans la, men m nan fòmasyon de baz pou viv nan yon sosyete. Kèlkeswa sosyete a, l bezwen yon fason pou viv ladan, ok? E n ap kòmanse pou n li pasaj sa ki di, si w renmen tèt ou, chache gen konprann. Si w renmen tèt ou, chache gen konprann. Pa bliye sa ou te aprann. Zafè ou va mache byen. Sa vle di, poukisa Pwovèb di nou sa? Pwovèb 19, vèsè 8, di, si w renmen tèt ou, chache gen konprann. Pa bliye sa ou te aprann, zafè ou va mache byen. Ebyen, se sa k rive la. Anpil moun bliye sa yo te konnen. Konprann kòm prensip de baz. Yo bliye. Èske se bliye yo bliye yo vre? M pa fin kwè sa. Men m pa ka konn ki sa k pase, men se pa bliye yo bliye yo. Epi gen lòt pasaj sa ke n ap toujou tounen ladan l ki di, yon moun ki gen bon konprann toujou ap chache konesans. Yon moun ki gen bon konprann toujou ap chache konesans. Men moun sòt pa konn sa li vle. Yon timoun ki san konprann, se chagren pou papa l. Se gwo lapenn pou manman ki fè l la. Moun ki gen konesans pa nan pale anpil. Moun ki rete dousman, se moun ki gen konprann. Moun ki gen lespri pa janm cho pou pale. Men moun sòt, lè yo rete ak bouch yo fèmen, yo pase pou moun ki gen konprann. Sa vle di, wè, gon fason yo ka evalye w. E poutan, ou gen dwa pa menm sa non, men piske moman, jan w konpòte w la, gon prensip ki di sa, paske si w nan yon sosyete, ou anpeche moun pale, yo pral wè w gon lòt pwoblèm. Lè w nan sosyete ou fè silans, ou tande avèk anpil atansyon, y ap di a misye se yon moun trè saj. E poutan, pa gen moun vagabon dezòd pase w. Men gon pwen ou aplike, se sa tout moun konnen. Depi moun ap pale, fò w fè yon ti silans. Depi w aplike sa, y ap di, men sa k pase pou ou, men ki jan de moun ou ye. Men si lè yon moun ouvri bouch li, ou pa janm ba l tan pou l fin di sa pou l di a, epi w gentan ba l repons. Men yon bagay ankò, nou jwenn sitou sa nan nasyon pa m nan, nan Ayisyen. Li pa menm kite w fin pale, epi li gentan ba w repons de yon bagay ke w poko menm fin tande. Sa vrèman dwòl. Men sa mande anpil travay, anpil detèminasyon, anpil enfòmasyon e fòmasyon pou moun yo kapab kòman sezi yo, pou yo pran chemen an. Paske bagay yo pa fasil. E n ap kontinye. Jodi a, de kisa n pral pale? Men de kisa n pral pale jodi a. Jodi a, nou pral pale de yon bann bagay ke nou gen nan nou. Men, se pou nou yo te ye, yo ye, yo te ye, men nou pa wè yo. Se lòt bagay nou wè. M pa konnen si sa pral branche plis sou kretyen, m pa konnen. M pa konnen si sa. Mwen m pa fikse kretyen. M toujou di nou sa, m ap pale a moun. M an afè a moun. Men m pa vrèman fikse moun. Pafwa, sa m pral di a l ka branche sou kretyen. Paske sijè a gen dwa yon ti jan kategorize l vè kretyen. Ou konprann? Men kanmenm, se pa objektif mwen sa. Men m konnen kèlkeswa w kretyen ou pa kretyen, kèlkeswa ou lòt relijyon, sa w aprann nan sa w ye, fòmasyon de baz yo, li pou tout moun. Paske gon fason pou viv, gon fason pou viv, e se de sa n ap pale. E nou konnen sitiyasyon an difisil ann Ayiti. M konn sa. Sitiyasyon difisil nan peyi m, kote m ye la. Kèlkeswa kote m ye, mwen se Ayiti m ye. Paske anpil fwa, bagay yo vrèman difisil. Konprann, w ap viv li, menm lè w pa vle tande l, y ap voye nouvèl ba ou. Konprann, menm lè w lwen, e kòmsi w te pre. W ap viv li yon lòt fason. Enben, se sa k fè m toujou pran detèminasyon pou m fè ti travay sa. Se vre, yo te mande m sa lontan, lontan, lontan. Gen moun ki di m sa, yo di, tan, ou te dwe fè sa lontan deja. Yon bann moun ki fè kòmantè, yo di, ou te dwe fè sa lontan deja, paske se sa n t ap tann. Yo te mande m sa lontan. Gen kèk travay m te konn fè, m pa fè yo ankò, paske deplasman an, bagay yo vrèman chanje. Men kanmenm, Bondye bay yon lòt mwayen, yon lòt posiblite pou m kapab kontinye fè sa. Ebyen, n ap fè l. Men kote nou prale jodi a? Nou pral pale de yon seri de bagay ke nou te genyen. Nou te genyen, nou te gen, nou te gen bagay sa yo. Lontan yo te di a se yon bon timoun. Lontan yo te konn di a misye trè saj. Lontan yo te konn di a misye li renmen rann moun sèvis. Misye depi w pale avè l, li toujou ap ba w bon konsèy, eksetera. Yon stil de bagay konsa. Men lè w gade, ou pa wè yo ankò nan moun nan. Lè w gade moun sa a, a moun ansyen ou te konnen an, ou vin wè se de bagay diferan. Men kote bagay sa yo pase, ebyen nou pral Nou pral fè yon ti pale de sa. De sa, men yon fason ke n ap pral pran yon egzanp. Men egzanp la se kretyen, se de kretyen li pral ye, sa k fè ou pral wè de, ou pral wè tout sa m pral di yo pral sanble a kretyen, men se pa sa k te nan tèt mwen vrèman, paske egzanp m pral pran de aksyon sa yo ki te la k pa la, enben se yon konpòtman yon moun ki legliz, yon moun ki kretyen, yon moun ki ap sèvi Bondye, ki kwè nan Jezi, eksetera, ok? E sa k fè ou pral wè l branche sou sa, men se pa vrèman objektif mwen sa pou m te pale espesyalman de kretyen. Men baz la se pale de moun, pale de konpòtman moun a moun, relasyon moun a moun, konfyans moun a moun, eksetera. Nan sans sa. Men m ap di nou yon bagay ki vrèman, pa vrèman, m ta di se pa yon bagay m envante, men se yon bagay ke mwen konnen e te rapòte m ni. Anvan m kòmanse, m ap di yon mo. Anpil fwa, yon bagay ke nou pa bezwen, enben se li k vin jwenn nou. Gon rezon k fè sa. Enben se sa k fè m toujou ap di, anpil moun, depi w pa bezwen yon bagay, pa site sa w pa bezwen an. Depi w pa bezwen yon bagay, bliye l, pa lonmen non l, pa site l menm. Paske gen kèk malè k ka pwoche. Si w pa bezwen l, si l pa fè w byen, poukisa w oblije ap site l? Konprann? Men si yon moun gen pwoblèm avè w pou tout tan, vire tounen se non l w ap lonmen, lè w ap wè moun sa devan w, ni nan je klè ni nan dòmi. Paske se li w ap site. Ann ale. M pral ba w yon ti ilistrasyon, yon ti istwa. Èske l vrè? Wi, li vrè. Èske se yon bagay ki te pase? Nan ki peyi li te pase? M kapab di w Ayiti. Nan ki zòn? M pa konn nan ki zòn. Men m ka di w petèt nan depatman Lwès. Si e pa Lwès, kapab Latibonit, ant de sa yo. Men m konnen l te pase. Men m plis kwè se Lwès, nan zòn Akayè. M te gen granpapa m. Granpapa m, papa manman m. M pa t konnen l. Men yo di m, yo rakonte nou istwa, nou te viv ak grann nou, nou te viv ak manman nou, nou te viv ak tout, nou konnen tout. Nou konnen tout. Nou te viv avè yo. Nou konnen yo. E kisa k te pase? M pral rakonte w. Kisa m vle w aprann? Yon sèl leson m vle w aprann. Pandan ke m pral fè yon lòt travay, wi, men m santi nesesè pou m, li enpòtan pou m ba w sa. Yon sèl leson m vle w aprann, depi w pa bezwen yon bagay, pa pale de sa w pa bezwen an. Konprann? Depi w pa bezwen yon bagay, pa mete l an priyorite. Granpapa m te yon chofè kamyon. Yo di l te konn kondwi kamyon. M pa t la, nou konnen m te di nou m pa t la deja. Men se rakonte y ap rakonte nou sa. Se yon istwa vrè, se reyèl. Epi yo di, misye se fin travay, antre, met machin nan la, epi lè l ap soti, pran, li gen tout afè l la, sanble ba yo te an gwo, nan yon kwen lakay li, epi li pran gaz, l al met machin li, l soti, l al travay. Lè l antre, se toujou menm bagay. Epi gen yon jou, m pa konn sa k pase l, l ap antre lakay li, apre sa pou l soti, paske sanble l gen yon pàn gaz, epi li antre. Pandan l antre a machin nan, men nan pozisyon nan lè l antre a, se pa lè l te dwe antre. Paske li pa konn antre nan mitan wout. Epi lè l antre, li desann, e li mande tout moun. Antan l ap antre a, li mande tout moun, èske pa gen dife la? Li di tout moun, pa gen dife la? Yo di l non. Sa k pase? Piske l mande enfòmasyon, l mande èske pa gen dife, yo di l non. Epi l antre, l al pran gazolin pou l soti al met nan machin li. Epi sa k pase? Pandan ke l ap soti a yon kivèt gazolin pou l al mete nan machin li, enben, gon moun parèt a yon recho dife ba li, li di, men dife w t ap mande a. Epi gaz la rale dife a. Dife pran sou misye. Yo di misye woule l, woule l, woule l, woule l, tonbe nan dlo, l tonbe tout kote, a misye boule. L al lopital, li mouri. Men ki leson m vle tire nan sa mwen menm? M te gentan di nou l deja. Depi w pa bezwen yon bagay, pa site l. Paske lè w site l, se apèl ou fè avè l. Paske non, depi ou site non bagay la, e kòmsi w ba l vi, ou lye l a moun ki rele l la. Paske se mwen ki site non l, enben l ap vini. Paske mwen, kisa k pase? Misye di, èske pa gen dife la? Dife a pa konnen, dife a pa bezwen konnen mo k avan, se non li konnen, li konnen rele dife, li pa byen konn sa w te met avan l. Èske w konprann sa m vle di a? Èske w la? Pa egzanp, ou rele dife, enben moun nan di, èske pa gen dife la? Li pa tande tout sa w di avan yo, se dife a l tande epi l vin jwenn ou. Di a m tande w site non m. Men se sa, m vle nou konprann anvan m ale, gen anpil bagay ki pa pase. Se nou menm ki koz yo. Paske nou bay aksan a sa ke nou pa ta dwe bay aksan an. Nou eksite sa nou pa ta dwe eksite a. E sa k fè anpil fwa tou nan legliz, nan sèvis yo, moun yo plis ap site non Satan nan yon sèvis ke non Bondye. Paske ou pa annafè a Satan. Ou vini pou adore Bondye, pou remèsye Bondye, pou fè tout bagay a Bondye, a Jezi, a sa, a nenpòt nan yo. Men poukisa w ap site non lòt la? Èske w bezwen l? Èske w ap rann yon kilt a li menm? Ou pa ka vire tounen se nan kò l ou kole. Ou konprann? W ap site non l, w ap site non l, epoutan se pa avè l w annafè. E anpil fwa l vini, se nou k rele l. Ou konprann? Paske nou la pou n adore Jezi, pou n ba l glwa, li te fè sakrifis pou nou, te mouri alakwa pou nou, li padone peche nou, li fè tou sa. Wi, ou annafè avè l, men poukisa w ap site yon lòt ke w pa annafè avè l? Ou konprann? M pa konnen poukisa. Men sa vle di se nan sans sa. Depi w pa bezwen yon bagay, pa repete l. Ou pa bezwen bagay la, pa site l. Èske nou konprann mwen? Ok. N ap kontinye. Anpil fwa, m di nou sa egzanp ke m pral pran avè nou an, n ap wè l sanble se a kretyen m ap pale. Wi, se li sanble se a kretyen m ap pale. Men l kapab a tout moun tou. Anpil fwa, ou konn tande yon moun ap priye, moun legliz ap priye. Ou konprann? Jan l ap priye a. Anpil fwa ou konn ap priye epi yon moun ap priye bò kote w. Ou kite priyè w la pou tande moun nan. Tèlman moun nan funny nan priyè a. Tèlman moun nan, kòmsi ou santi se yon plezi jan l ap priye a, ou pa, m pa ka esplike sa. Men ou santi vrèman sa l ap di yo, m pa konnen. Yo di konsa, rien n'est jamais perdu dans la vie d'un chrétien. Sa vle di, yon kretyen, tout sa, tout gras, tout sa ke l te gen nan li, li genyen. Li genyen, men kote yo, piske l pa sèvi avè yo. Kote yo, kote yo pase. Paske gon bann bagay, lè Bondye antre nan kè yon moun, li etabli tout bagay nan ou menm, il sifi ke w sèvi avè l, men sa k pase. Ou konprann ki fè ke le pli souvan ou wè nan legliz bagay la pi mal. Ou konprann? Epi moun yo konn ap priye tou, y ap mande Bondye. Ou konprann? Y ap mande Bondye, o fè Satan remèt mwen tout sa l te pran, l te pran tèl bagay, fè Satan remèt mwen. Men se de sa nou pral pale la, nan ti lojik sa, nou pral kenbe ti liy sa la pou w ka sezi yon bagay, pou w konprann yon bagay. Ou konprann? Bondye pa pran anyen nan sa l te ba ou. Sa di Bondye, e pa travay sa l fè. Si l te ba w yon bagay, li ba ou l. E ou konn sa w fè avè l. Ebyen, se sa n ap pral la. Bondye pa pran anyen l te bay yon kretyen, yon moun, yon kèlkeswa. Men se ak Satan, ledyab, ou negosye gras Bondye te ba ou yo. Sa di Bondye te ba w gras, li te ba w yon bann fason. Lè yo di w gras, ki sa l ye? Gras sa kapab yon bann bagay. Gen de bagay ou pa t merite, epi ou wè w genyen. Pa egzanp, yon moun wè k te toujou bay vye repons. Lè yon moun pale avè l, li toujou gen vye repons. Epi lè w gade wè moun sa a vin yon ti jan dou, dosil. Men sa k fè sa, lè l rankontre a Bondye, gen kèk bagay Bondye depoze nan li. Sa vle di li rann li konsa. Sa vle di se yon gras, paske moun nan pa travay pou sa, sa k fè yo rele l gras. Men, sa k pase, lè ke moun nan te wè l te gen yon bann don nan li, li te gen yon bann gras, yon bann favè, yon bann bagay ki te fè moun nan wè l sanble yon moun ki te fòme, yon moun ki kwè nan Bondye, ki respekte moun, ki gen yon bann bòn atitid lakay li, ki sa k pase? Kounye a wè moun nan vrèman diferan. Paske le pli souvan moun sa li fè mechanste byen fasil, li aji mal san konsyans li pa di l anyen. Men sa k pase kounye a la? Ou konprann sa k pase? Se sa ke nou menm n ap pale la. Ebyen sa k pase? Bondye pa pran anyen l te ba ou. Bondye pa pran anyen, l te bay pèsonn. Se pou sa l t ap pran sa l te bay Satan. Li te di Satan, li te bay Satan tout bagay, tout pisans, Satan ak tout afè l nan men. Li menm ki te bay, li menm ki gen tout pisans, enben l ka redui pa Satan, l ka kontwole pa Satan. Men li pa pran anyen nan men l. Ou konprann? Li pran otorite, li pran pouvwa, li pran yon seri de bagay, men tout pisans li la. Men kèk bon bann bagay ke l pa ka fè. Men se pa pran l pran yo vrèman. Men nou menm sa k ap pase, lè ke nou wè nou gon bann kalite nan nou ki disparèt, èske disparèt vre? Nou wè gon bann kalite nan nou, ke nou pa wè sa k pase. Men nou pral enimere kèk la. Nou pral fè kèk, nou pral fè kèk sitasyon la. M pa konnen si n a ka kenbe direksyon an konsa. M pa konnen, men n ap eseye. Kote ke gen kèk bagay, si nou pa wè l, kote l ye? Èske se Satan k pran l? Piske lè n ap priye, gen moun k ap priye, di, Bondye fè Satan remèt mwen tout sa l te ban mwen. Rele anmwe nan kò Bondye. Eskize m wi si yon lè m ta wè m di yon bagay ki yon ti jan, yon ti jan trè kreyòl. Ou konprann? Anpil fwa lè nou di yon bagay ki pa bon, e pa bon li pa bon vre non, men se mo kreyòl la ki yon ti jan move konsa, paske se konsa mo a ye, ou pa ka pral di yon lòt bagay pou li, si mo a vini. Ou konprann? Men kanmenm m di nou sa, jis, paske m pa gen m eskize si m di yon mo kreyòl, kèlkeswa jan mo a ye a, si se kreyòl li ye, se anglè, se franse, l ap rete jan l ye a. Konprann? Si l egziste, fòk yo di l, fòk mo a di. Konprann? Ok, moun nan rete l di Bondye fè Satan remèt mwen tout sa l te pran nan men m. Ok, èske se vre? Èske se Satan ki pran yo nan men w? Ann fè yon analiz. Èske l pran? Èske Satan ka pran yo nan men w? Sa k te pase nan jaden Edenn? Men, Satan te al kote Èv, li di Èv. Li dyaloge ak Èv, li pale ak Èv, li fè lojik ak Èv. Men, Èv antre nan lojik la, se kiyès ki te deside? E pa Satan non ki te pran fwi a bay Èv. Se li ki te al pran afè l wi. Sa di se sa, anpil fwa ou fè yon bagay, se pa Satan ki fè l non, se ou ki fè afè w. Kiyès ki te di w fè l? Satan. Kiyès ki fè l? Ou menm. Kounye a la kiyès k ap peye pri a? Kèlkeswa moun nan, ni sa k te di, ni sa k te fè l, tout ap peye. Enben, se sa nou pa ka konprann nan. Yon seri de priyè, pa di yo pa bon non, men priyè yo mande pou nou konsilte yo. Mete sonn, mete sonn sou yo. Mete, sa m ta di la, fè radyografi priyè yo. Pou nou wè si kolòn vètebral priyè sa a pa kase. Konprann, paske gen de bagay nou di, piske n ap di l, pa gen moun ka di nou anyen, nou di sa nou vle, se vre. Men pou di Bondye fè Satan remèt mwen tout sa, tout sa li pran nan men m. Wi, Satan ka pran. Men, le pli souvan Satan se ou menm l ap fè lonje l bay wi. Satan p ap foure men l pran non. Li gen yon bann bagay li konnen li menm. Konprann? Li konn sa k rele dwa de pwopriyete, li konnen sa. Men si l ba w pawòl li fè w ba li l, sa se pa li k foure men pran. Konprann? Ebyen ann ale. Nou prale ak yon premye bagay. Lè w wè w pa wè, lè w wè w pa wè yon bagay, kote l ye? Konprann sa k pase? Pa egzanp, n ap pati a verite. Sa k pase de verite a mansonj? N ap pale de verite a mansonj. Ebyen, yon moun ki legliz, yon moun ki di l kwè nan Bondye, yon moun ki aksepte Kris, k ap mache ak Kris nan lapriyè, nan tout etid, nan fòmasyon, lè yo gade, lè Satan ap fè ankèt, ap mennen ankèt li, li wè vire tounen ou bay manti. E l konnen w nan verite a. Li wè lè yo mande w sa k pase sa, ou bay manti. Lè yo mande sa k fè sa, kiyès ki te fè tèl bagay, ki te di tèl bagay, li wè w bay manti. Ou konn sa l fè? Li parèt bò kote w. Piske l wè ou pa renmen verite, ou pa renmen bay verite, men sa l vin fè, l pa vin pran nan men w non, l konnen e pou ou li ye, li pa ka pran. Li vin negosye l avè w. Li di, monchè, m pa gen pwoblèm non, piske m wè ou gen verite ou pa sèvi avè l, m wè e manti a ou renmen bay. Kòm manti a mwen menm se pou mwen li ye, se mwen ki mèt li, se mwen ki te sèvi avè l plis, se mwen ki fè pi gwo bagay avè l, men m ap ba ou l, paske m wè w renmen l. Enben, ban m verite nan men w nan. Men, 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 men sa k ap travay la. Men sa k ap fèt la. Ou pa t gen manti nan men w. Men, piske w chwazi, a chak sa yo poze w kòm kesyon, w bay manti a, Satan vin fè yon dediksyon. Li di, a, e pa misye gen manti nan men l, gen verite nan men l, se manti l ap pede bay. Manti nan men Satan. Verite nan men w. Epi lè yo vin pale avè w, lè gon bagay pase, se manti ou bay. Kot manti a? Manti a nan men Satan. Men sa l fè, li vin ofri w manti a. Wè di, ou deja renmen manti a, paske a chak kesyon yo poze w, se sa ou bay. Men sa l fè, l pran verite a nan men w. Ou lonje l ba l, ou negosye avè l. Enben, ou ba l verite a, li menm li ba w manti a. Paske l wè w renmen manti a. A chak moman, se manti ou bay. Men sa k pase la. Enben, wè. Men sa k ap pase nan, men dega k ap fèt la. Ou pa t renmen bay verite. Men l vin negosye verite avè w, li fè w ba li l. Epi l ba w sa w renmen bay la. Sa w renmen bay la se manti. Konprann? Li negosye, li negosye l avè w. Paske li pa, Satan pa gen verite nan li. Kot Satan pral jwenn verite pou l ba ou? Non. E Satan pran l tou, l p ap sèvi avè l. Li p ap sèvi avè l, l al mete l yon kote. Paske se ou menm l ap detwi a manti a. Men lè ou menm ou panse w ap sove, w ap sove, tout kote ou pase ou bay yon manti, enben, yon lè w ap wè, w ap wè sa. Yon lè w ap wè sa. Yo di manti ak verite, manti ak verite, se de moun k ap fè yon wout ansanm. Men yo di, wout la, li pi long pou youn. Manti a vin pi fasil. A lenstan menm, manti a rive la, yo gentan konnen. Epi verite a menm pran tan pou l rive. Verite a pran tan. Gade verite a li menm l ap fè pa, l ap vini, l ap vini. Men mansonj gentan chita, mansonj gentan etabli. Mansonj gentan gen 2 zan, 3 zan la, l ap fasone byen. Moun gentan separe a moun, mansonj. Moun gentan kite a moun, epi mansonj la etale l. Men pa bat kò. Verite a gen pou l rive. Kèlkeswa lè a, kèlkeswa tan an, l ap rive. Enben yo di verite a pran plis tan. Enben l pran tan. Men lè verite rive, li vin detwone mansonj. Paske se pa plas li. Sa vle di toujou, kèlkeswa tan, kèlkeswa moman, sa k pou fèt la, sa k vrè a ap toujou pran bon plas li. Paske se plas li ye. Enben men sa k ap pase la, piske l wè ou pa sèvi ak verite a, enben Satan vin negosye manti a verite. Li vin ba w may, li vin ba w pawòl. Li di, a, monchè, m wè w pa janm sèvi a sa. Non, ban mwen non, m ap ba w pa m nan. Enben, ou menm ou te deja ap bay manti, ou pa may, ou pran manti a nan men Satan. Epi Satan li menm, li fè w ba li verite a. Bon, depi lè w rive yon lè, je w vin klè, w ap di Bondye, w al kot Bondye, di Bondye fè Satan remèt. Non, Satan pa t pran anyen nan men w. Satan te negosye yon bagay avè w, ou te dakò negosye avè l. Konprann? Sa valab pou tout sa n pral di la ankò. Sa valab pou tout. Menm lè m pa ta fini, menm lè m pa ta rive di tout bagay, gentan konprann ide a, fil dide a. Se negosye ou negosye ak Satan. Satan pa gen dwa vin pran anyen ki bon nan men w, paske tout sa k bon, li p ap sèvi avè yo. Li pa bezwen yo. Se sa k pa bon yo, li menm li sèvi avè yo. Sa vle di poukisa l ta vin pran nan men w? Men, se negosye ou negosye avè l, li wè w pa sèvi a sa k bon an, men l vin ba w sa k pa bon an. Ou menm pou lonje sa k bon an ba li, l al sere yon kote, l p ap sèvi avè l. Men se konsa nou kòmanse la. Dezyèm nan, kisa l ye? Se menm bagay. Li pran, Satan parèt avèk enjistis. Piske l wè w gen jistis nan men w, ou pa janm sèvi avè l, lè yon dosye parèt devan w, se moun pa w w ap jere. Ou konprann, piske se ti zanmi w, se pa w, ou te la, ou te wè jan bagay la pase, ou di men kòman bagay la te ye, ou bay lekontrè, ou fè yo kondane yon moun ke yo pa t dwe kondane. Men lè l gade w ap komèt aksyon sa yo, e ou pa fè sa yon fwa, ou pa fè l de fwa. Lè l gade wè sa gen rezon devan w, lè w wè sa w konnen, ou te wè se li ki teke pye l ki fè l tonbe, ou te wè se li menm ki foure men nan bagay la l pran, ou kite y ap bay li, ou kite yo mete l deyò nan kay la, ou kite yo mete l deyò nan legliz, nan lekòl, nan tout bagay, ou konnen. Men sa k pase? Men li vini la, li di, a, monchè, m wè w pa sèvi a jistis menm non, papa. Men jistis, frè m. Ban m sa k nan men w non. Kiyès k ap lonje l bay? Ou menm ki lonje l bay, paske w pa sèvi avè l. E se konsa n ap kontinye. Twazyèm bagay, nou te wè verite, nou wè jistis, kounye a nou prale pou lòt la, lahèn. Lè l gade l wè pou renmen ou pa renmen. M p ap rete twòp sou li non, paske nou gentan wè fil dide a. Li wè fò w ta renmen frè w, fò w ta renmen sè w, fò w ta renmen zanmi w, fò w ta renmen. Li wè w pa sèvi avè l, sa k pase? Lè l gade l wè w ap fè tripotay sou moun, w ap bagay. Li wè, li wè, li wè, lè, olye pou ta fè yon moun byen, se mal ou fè l. Li wè, li wè, olye pou ta renmen moun nan, li wè se difisil w ap fè lavi l parèt pi difisil. Kote ke ou te ka ede moun wè moun sa kòm yon moun ki pwodiktif nan sans ki kapab fè yon bagay de byen, epoutan se ou k ap kraze l. Li wè w pa vle bakòp moun sa, sa k pase? Vin kote w di a, monchè, m wè w rayi entèl anpil wi. Mwen m rayi l tou wi papa. Li kanpe nan menm bò avè w, paske w nan menm bò avè l. Men l di, men non, men la haine, papa. Kounye a w a sèvi avè l nèt, li pwopriyete w kounye a, sèvi avè l, ban m lanmou. Epi l pran lanmou nan men w. Ou lonje l ba li. Ou konprann? Kounye a lè w ap priye, w al di Bondye, o, fè Satan remèt mwen tout sa l te pran nan men m. Satan pa t pran anyen nan men w. Se ou ki te lonje l ba li. Se ou ki te lonje l ba li. Satan ale pou katriyèm nan. An, lajwa, lajwa a tristès. Lè l gade l wè, w ap mennen yon vi de tristès. Ou gen manje, ou gen rad, ou gen soulye, ou gen tout bagay, w ap mennen yon vi de tristès. Sa k pase? Li wè w renmen tristès. Mari w ba w kòb, ou jwenn posiblite pou fonksyone, kòb la twò piti. E kòb la fèt rès rete. Ou gen ji, ou gen tout bagay, ou gen tout bagay nan kay. Tout sa l ba ou, ou tris. Tout sa l pot nan kay la, ou pa janm kontan. Sa k pase? Tout efò l fè, ou pa janm kontan. M pa konnen sa l bezwen, sa k ap pase. Enben sa k pase? Di a, m renmen sa k rele tristès la. Papa, kèlkeswa sa yo ba w, ou pa janm kontante, ou pa janm kontan, ou pa janm felisite moun nan. Epi l di, men non papa, men tristès la. M wè w renmen l anpil. Epi, men, ban m lajwa non. Epi w lonje lajwa ba l, ou pran tristès. Paske se sa l wè w renmen. Tout sa yo fè byen pou ou, ou pa janm felisite anyen k bon. Ou pa janm fè yon moun santi ke li fè w byen. Konprann? Gen de moun ki fè w byen, l konnen l fè w byen, men lè l gade jan w reyaji, li wè li pa byen l fè w. Kounye a, moun sa gen yon gwo pwoblèm tou. Paske lè l fè sa, l aji avè w byen, lè l gade reyaksyon, li wè reyaksyon, sorry, li wè reyaksyon diferan de yon moun ki an jwa. Li pa ka konprann sa. Li menm l ap poze tèt li kesyon, èske sa m fè l la pa bon? Ki fè l tris konsa? Epoutan, se sa, ou pa sèvi a jwa, se a tristès ou sèvi. Enben, Satan parèt, li di, enben, m wè tristès mwen ou renmen. Enben, ban mwen l. Ban mwen l, m ap ba w tristès mwen, paske menm lè w ap sèvi avè l, li pa pou ou, paske m poko negosye l avè w, men l vin negosye tristès avè w, l ba w tristès, epi l di, enben, ban m lajwa. Konprann? Se dil pou dil. Youn pou youn. Konprann? Sa se katriyèm nan. Senkyèm nan, kisa l ye? Enben, lè w toujou prè pou kondane moun. Espri de padon, ou pa sèvi avè l. Pa gen, ou pa gen, bon, se li ki nan men w. Se espri de padon nan men w, ou toujou gen espri pou padone moun, pou pa. Li wè w pa janm sèvi avè l. Depi bagay la vin devan w, kondane moun nan. Depi bagay la vin devan w, kondane moun nan. M pa pral pran anpil detay pou bagay la pa twò long. Depi bagay la vin devan w, kondane moun nan. Ah, men se konsa misye ye, konsa, toujou, toujou, ou mete, ou mete, ou mete. Lè l gade l wè konsa w sèvi, ou pa janm fè yon fason pou padone moun, pou padon sa kapab la. Si w ta wè l fè sa, ou ta di, si w ta wè l fè sa, ou mèt konnen. Petèt se yon ti erè k pase, ba l chans la, ann rekòmanse. Sa di w espri de padon, espri de kontinite, ou anvi kontinye ak moun nan malgre l fè dè zerè. Se pa gen moun ki pa fè erè, non. Li wè w kondane l. Lè l gade l wè w kondane san reflechi, sa l fè? Piske espri sa se pou li li ye, se li k jere l, se li k mèt li, li vin kote w. Di a m wè w sèvi a espri sa anpil wi papa. Espri sa k rele kondanasyon, ou toujou prè pou kondane moun nan. Men ou mèt sèvi avè l, li lonje l ba ou paske ou t ap sèvi avè l, se nan men l li te lonje l ba ou, ou pran l. Epi l di, men ban m espri de padon an non frè m. Epi ou lonje l ba li. Ou kontinye ap kondane moun, ou kontinye ap fè sa. Sa ou pa may, paske kounye a men l nan men w, ouvri zèl ou kounye a. Kote w pase, e sa w fè. Ann ale pou sizyèm nan. Premye a se te verite. Verite pou mansonj. Jistis pou enjistis. Dezyèm nan, jistis pou enjistis. Twazyèm nan, lanmou pou lahèn. Lanmou pou lahèn. Katriyèm nan, lajwa pou latristès. E senkyèm nan se padon, kondanasyon. E twazyèm nan, e sizyèm nan. Sizyèm nan se lavi, lamò. Vas-y. Men nan, sa k pase la? Depi konplo lamò ap fèt, li wè w la. Li wè w dakò. Yo pral tiye yon entèl, ou dakò. Ou bay avi w. Men lè w te chita la, ou pa t bay avi w, se kot ki ne di mo konsan. Kòman yo di fraz la? Ki ne di mo konsan. Sa di si w pa di anyen, se ke w dakò. Ou nan menm wout avè moun k ap planifye yo. Men li wè w renmen, depi y ap prepare lamò, w toujou la. Afè pou bay moun lavi, pou levanjil preche, pou al sezi sa ki nan tenèb, mennen nan limyè, ede moun vin nan lalimyè. Ou wè w pa renmen sa. Li wè se, depi se kondanasyon, depi se met yon frè deyò, depi se l peche, mete l deyò, retire tout sa k te nan men l, konprann, tout otorite l te genyen, retire, li wè ou renmen sa, enben li vini. Konprann? Gen de moun, l ap viv, men w touye l, moralman, espirityèlman, sosyalman. Paske ou retire l nan sosyete a, ou retire l nan klas sa, ou retire l nan tout bagay. Men sa vin moun sa, e fizik sèlman l pa mouri, men l mouri tout lòt jan yo. Sa vle di li wè sa w renmen fè. Men li vini di, a monchè, m wè w renmen fè sa, papa. M wè w renmen touye moun vivan, wi. Men non. Li ba w lanmò. Ou lonje men w pran, epi li di, men ban m lavi non, papa. Epi mwen m lonje lavi a ba li. Se pa li ki pran yo nan men w. Li negosye yo avè l, paske li wè sa w renmen. Ou konprann, epi lè w ap priye, ou di, Bondye, al pran tout sa Satan te pran nan men m. Satan pa t pran anyen nan men w, se ou ki te negosye avè l. Ou konprann? An nou prale pou setyèm nan, bonte e movè. Li wè w pa bon anvè moun, li wè w movè, li wè w kontrè bonte. Ou konprann? Ou pa bon. Depi ou aji, bay, ou toujou aji kontrè de bon. Ou pa bon anvè pyès moun. Ou toujou fè moun mal. Toujou, toujou, toujou. Vini l boukante l avè w. Sa trè senp, nou konprann sa. Nou p ap rete sou li. E lapè. Li wè depi w la, depi gen yon bagay ou pa la pou met lapè. Se twoub, se konfizyon. Ou fè bagay la pi mal. Lè ou panse ou la, ou pral di yon pawòl pou kalme. Kalme bagay, li wè se ogmante w ap ogmante. Li wè se piman w ap mete. Li wè se eksite w ap eksite kerèl yo. E yo di yon pawòl dous, kalme, kalme la kolè, la firè. Yon pawòl amè, li ogmante bagay la. Yon pawòl pike, li ogmante. Li wè se pawòl pike w ap bay, men li wè sa w renmen, li vin di w, a monchè, mwen renmen pawòl pike anpil wi, m ap ba w yo wi. Men, men non, non. Ebyen, li pran lapè nan men w. E li ba w espri twoub sa. Kote w pase, se zen. Lè zen an, ou santi w retwouve w paske espri twoub la nan ou pou twouble moun. Ebyen, se sa k ap pase la. Nou prale pou 9. Li wè w sèvi ak enkonsyans anpil. Ou ta sipoze konsyan, wi, gen kèk sitiyasyon k pase. Lè yo vin di w, a monchè, ou te fè tèl bagay. Li wè w diskite, w diskite, w diskite. Pa gen moun ki ka fè anyen pou ou. Epi li wè w sèvi avè l, men li pote enkonsyans ba ou, li pran konsyans ou a. Li pote l ba ou, li negosye avè w, li di, monchè, m wè w sèvi ak enkonsyans anpil, paske malgre ou fè bagay la, ou di e pa ou. E ou konnen ou fè l. Enben, piske ou pa renmen konsyans, enben, menm mwen m gen konsyans la, w ap sèvi avè l chak jou a. Pote l ba ou, sèvi avè l, men ban m konsyans la. Satan pa pral fè anyen avè l, men l pran li sere l. Se detwone l ap detwone yo. L ap pran tout sa k bon nan ou. Men se ou k ba li yo, se ou k negosye avè l. Li konnen enpòtans yo. Enben dènye a, limyè e tenèb. Ou konprann? Li wè w plis renmen rete kot tenèb. Tout aksyon tenèb ou la. Ou konprann? Tout sa k ap fèt an tenèb ou la. Enben li pot tenèb ba ou. Ou konprann? Ou pa renmen limyè, ou pa renmen verite, ou pa renmen jistis, ou pa renmen lapè, ou pa renmen lanmou, ou pa renmen lajwa, ou pa renmen padon, ou pa renmen bonte. Bon, sa w renmen la menm? Hey, ou pa renmen verite. Enben, mezanmi, si yon moun pa gen 10 bagay sa yo la, ann ale, kisa k 10 la? Verite, jistis, lamou, jwa, padon, lavi, bonte, pè, konsyans, limyè. Ou pa gen 10 bagay sa yo la k ap fonksyone nan ou. Enben, se manti a ki nan plas verite a. Se enjistis la ki nan plas jistis la. Se lahèn ki nan plas lamou, tristès nan plas jwa, kondanasyon, refi de padone nan plas padon, espri de padon sa ou ta dwe genyen an. Lamò, olye w bay lavi, se lamò. Olye w bon anvè moun, men se kontrè a. Olye ou pote lapè, se twoub. Olye w gen yon konsyans ki klè, ki renouvle, non, ou gen yon enkonsyans. Lè yo di w yon bagay, ou pa gen konsyans pou admèt ou te fè tèl erè, non. Li wè se bagay nwa k renmen w, bagay moun pa ka wè a je. Ou konprann? Li wè sa k moun pote tenèb ba ou limyè a, ou pa nan limyè, ou pa nan viv klè pou moun wè glwa Bondye nan ou, ou pa chwazi sa. Ou konprann? Epi sa k pase? Epi sa k pase? Epi, m te di w sa pou m kòmanse. Sa w pa bezwen an, pa site l. Depi w site l, kounye a, w ap vin abitye avè l, se w ap, li menm w ap sèvi avè l plis, enben, l ap vini natirèl nan ou. Ou konprann? Sa m te di w, m te ba w egzanp la. Egzanp granpè mwen, ki parèt, ki mande, èske pa gen dife la? Ou wè se yon nèg ki pridan, ki pral fè yon bagay ki kont dife, ki pa vle wè dife, epi l mande enfòmasyon, mande èske pa gen dife la, yo di l non. Èske nèg sa si l mouri, èske l mal mouri, se yon nèg ki pridan. Men gen de pridans ou fè l alanvè. E sa k fè m di w gen de bagay fò w konnen. Gen de pridans ou fè l alanvè. Fò w konnen sa. M ap di w sa, m ap redi w sa ankò. Sa w pa bezwen an pa site l. Pa lonmen sa w pa bezwen an, se sa w bezwen pou fikse. E menm jan m di w nan legliz, lè moun ap fè sèvis yo, yo chita sou lòt la, lòt la, y ap voye pwen, y ap rele, kòmsi se li y ap adore. Yo kite sa pou yo adore ak Jezi, se Bondye, li menm ki devan yo, y ap site non lòt la, y ap site non lòt la. Anba pye l, anlè pye l, kèlkeswa kote l ye a, epi w pa annafè avè l. Se pa avè l ou annafè. Moun w ap bay glwa a, se li pou je w fikse sou li. Konprann? L'agneau sur le trône, se avè l ou annafè. Kote w gen tan pou vire tèt gad dèyè sa k nan tenèb, sa k nan fènwa, sa k ap fè plan konplo kont ou? Ou konnen l ap fè sa, men pandan w ap adore a, tout konplo ap defèt, tout plan ap defèt. Mwen pa ka se li w ap onore nan yon dimanch, yon dimanch d'adorasyon, yon bagay, se avè l ou annafè. Non misye site plis nan sèvis la ke mèt sèvis la. Èske w konprann sa? Èske w ka konprann sa? Ou pa ka pa byen a yon moun, moun nan pa zanmi w. Moun sa se move plan, move pwojè l ap fè pou ou. Epi moun k ap fè bon plan, bon pwojè pou ou a, w al nan yon reyinyon avè l, epi se non moun, se non moun ki pa vle wè w la k ap fè move plan w ap met alonè, paske yon bann moun la, tout moun reyini, se non l w ap felisite. Li w ap met alonè, san w pa, petèt san w pa konnen, men sa k fè m di w fò w konnen kèk bagay. Gen bagay fò w konnen. Fò w konn kòman pou fè l, kijan pou fè l. Konprann? Sa w pa bezwen an pa site l. Granpè m pa t bezwen dife non. Men se dife l te site. Enben yo pot dife a ba li. Jodi a la m pa konnen. Sa w pa bezwen an pa site l. M pa pral defini anyen. Konprann? Men sa m bezwen an, m ap eseye site l a chak moman, a chak enstan. Konprann? Epi anfen, pou nou tèmine, pou nou tèmine, nou pral chita nan yon sèvis, nan adorasyon, n ap kriye, n ap plenyen, n ap rele anmwe, Jezi, Jezi! Jezi menm parèt. Jezi, o Bondye, o fè Satan remèt mwen tout sa l te pran nan men m. Bondye! Epi Jezi sa li menm, li sitèlman saj. Gade l, ou pa di anyen, li pa okipe w. Li kòmsi e tèt w ap bay manti. Jezi, pandan w ap di sa, aksyon ap repase devan je l, li wè. Li wè se pa Satan ki te pran nan men w. Konprann? Li pa ka al di Satan remèt ou l, paske Satan, li gentan wè se pa Satan ki te rape l nan men w. Se ou ki te negosye avè l. Enben, e pou parèt klè devan Jezi, di l, Bondye, m te negosye sa a Satan. Se vre, olye m te sèvi a sa w te ban m nan, ki se verite a, m te chita la ap bay manti, manti. Enben, sa k fè l te vin bay. Fò w konsyan, fò w parèt klè devan l. Konprann? Menm jan nèg yo te nan an egzil. Nèg yo di yo nèg yo ap li nan liv la, y ap li sa k te dwe fèt, epi yo wè yo te sipoze pase 70 an nan egzil. Epi yo di, eh, sa k pase la? Yo di, men lè a rive, epi y al kote Bondye. Yo di, Bondye, ou te di nou gen pou nou pase 70 an. Men lè a rive. Konprann? E sa pèp Izrayèl pa t fè ann Ejip. Se sa yo pa t fè a. E sa m te dwe di w nan premye emisyon an, m pa t sonje di w li. Konprann? Sa di gen kèk bagay konnen pou konnen. Fò w rete konekte. Konprann? Paske ou konnen konesans ou l ap itil yon kote. Se pa konesans sa ak tout bagay la non, men se li k ap kondwi w a yon vwa. Konprann? Nèg yo ap li. Konprann? Kounye a. Moun pa li kounye a. Kote moun gen tan pou li? Paske sa k ap pase la, pwoblèm adwat, pwoblèm agoch. Konprann? Ou pa konn sa w ap fè, sa w ap fè, ou soti, ou pa konn sa w ap rantre, difikilte. Moun pa gen tan pou li. Men gen yon bagay, si l te nan memwa w, si l te nan memwa w, si l te nan panse w, w ap jwenn li. Konprann? Men yo di, men, ou te di 70 an nou gen pou nou pase an kaptivite, men 70 an rive, selon kalkil yo fè, yo wè l rive. Epi yo di mèt la, men lè a rive wi. Pa lontan, epi Bondye degaje l, li mennen pèp la tounen. Men, lè w gade nan pèp la ann Ejip, yo pa t konn sa. Tèlman ba la, pwoblèm yo te twòp pou yo, yo pa t gen tan pou reflechi. Ou yon esklav, w ap pase mizè, w ap kalkile demen mizè w pral pase. Ou pa manje bon, ou pa bwè byen, y ap bat ou, w ap travay di. Kote w gen tan pou w ta al di men lè prèske rive? Epoutan yo te gentan di 400 an w ap pase nan esklavaj. Epoutan ou nenpòt 430. Sa vle di pou moutre w wè. Kèk bagay, se pa ou k revele l, se pa ou k deside l. Di men sa k te di, men sa k te di. Anpil fwa pou jwenn avèk Bondye, e ak sa l te di w pou al kote l. Paske ou pa gen pawòl, ou pa gen mo pou al kot Bondye pou konvenk Bondye, ou pa kapab. Men Bondye te di w, w ap pase 70 an nan esklavaj. Men depi 70 la rive, di a, 70 la rive, paske lè pinisyon an rive, ou mete m ajenou, ou di m w ap leve m a 7 è. Ou mete m a 2 zè de laprèmidi, ou di w ap leve m a 7 è di swa. Men l 7 è. M di w sa. Anvan m leve, m di w sa. M te ka leve san m pa di w sa. Men m fè, m itilize sajès la. M di, men papa, men l 2 zè, wi. Men l 7 è, wi. Paske ou te di m w ap leve m a 7 è. Li pa p janmen leve non. Men si papa ta deside di chanje lide, kounye a papa w pral pran pou pa serye. Ou p ap gen pawòl li konfyans. E Bondye p ap kite w pran konsa. Paske Bondye gen pawòl li. Pawòl li di, lè l di pawòl li, li akonpli l. Li fè sa l di a. Men se pa menm bagay ak yon paran, ak yon moun. Men Dye li menm, li te di ou gen pou pase 70 an, 70 an rive, ou vin kote l, fò w retounen lakay ou. Men se sa k ap pase. Sa nou konnen an, sa nou fè avè l. Se vre nou an difikilte, memwa nou, sèvo nou, panse nou, bagay yo twòp pou tèt nou. Nouvèl n ap tande sa k ap pase, men nou menm, nou bezwen pwòp tèt nou, vrèman. Nou bezwen egzistans pou pwòp tèt nou. Nou bezwen gen yon vi pou pwòp tèt nou. Kèlkeswa pwoblèm k ap pase, premye moun ki pi enpòtan se mwen menm. Paske si m pa egziste, kisa m ka fè? M pa ka fè anyen. Men mwen menm, m bezwen Bondye mete m sou de pye m. Pou mwen, m an amoni ak mwen menm. Premye bagay pou mwen, m an amoni ak mwen menm. Ak sa m pa wè nan mwen an ki ban m tout sa pou m fè, kòman pou m fè l la. Ou konprann? Kòman w fè konnen lè w swaf dlo pou w al bwè dlo? Kòman w fè konnen lè pou soti, lè pou rantre? Èske se yon moun ki pase w lòd? Non, ou gon lè, konsyans ou, ou gon kapasite pou deside sa pou fè. Ou konprann? Kòman w fè lè gon bagay ap pase mal nan lari a, ou konnen pou kouri antre lakay ou? Gon bagay ki, gon entèlijans ou genyen, enben se konsa, fò sèvi a lòt yo. Ann respekte moun, respekte moun, fonksyone byen a moun. Sa w pa vle moun fè w, pa fè moun yo. Ou konprann? Manti, ou pa vle moun ba w manti, w ap chita w ap bay moun manti. Ou pa vle moun vòlè afè w, w ap vòlè afè moun. Men sa k ap pase la. Sa k ap pase nan Chili, nan Brezil, nan zòn sa yo, nan Meksik, frè, sè, sa k ap pase? Difikilte. Moun ki antrave k ap kouri, yo kite yon kanè nan men yon lòt. Jere m mwen. Kòb sou li. Men, depi yo deplase, gen de lè yo pa menm gen kontak moun nan menm. Sa k pi rèd la, gen yon moun menm ki sitèlman entèlijan, li di kanè a pèdi. Epoutan moun nan ap resevwa imel, mesaj k ap di men tèl lè gen yon tranzaksyon k fèt, men tèl lè gen yon tranzaksyon k fèt. Lè l rele moun nan pou l ta konfime sa, men moun nan fè l konnen kanè a te pèdi. Men misye di kòman fè yon moun jwenn li epi li konn pin nan, li konn modpas la. E misye make lènmi pou lavi. Sa di wè lòm, lòm nan ap tounen yon lou pou lòm, pou byen moun nan. Ou konprann? Li prèt pou l fè tout mal. Sa vle di nou nan yon sitiyasyon la, si nou pa reprann nou, eben se pa ale sèlman nou prale, se pa desann sèlman n ap desann. Ou konprann? Bèt ap gen rezon, ap kontinye gen rezon sou nou. Ou konprann? Paske nou bezwen rele sou nou menm, rele sou pwòp tèt nou. Pou nou pran lavi nou, pou nou mete l sou otèl la. Pou nou mande Bondye pirifye nou, retire tout sa ki enpi nan nou. Ou konprann? Paske bagay yo, nou menm nou p ap ka jere sa non. Nou p ap ka fè tèt nou bon non. Men nou dwe konsyan, nou pote l bay moun ki ka fè l bon. Esansyèl, se kòmsi w wè se preche m t ap preche. Se kòmsi w wè legliz m te ye la. E poutan m pa ni legliz, m pa ni t ap preche. Men se son de bagay ke nou manke, ke nou negosye ak Satan, ak ènmi an, ak zanmi. Gen anpil moun ki pran nan cho, se yon zanmi ki trennen nou. Ou konprann? Men ou negosye avè l. Si l di w ann ale, ou te di w nou pa prale. Li di w ann al bwè, ann al fimen, ou dakò. Se ou ki dakò. Li gen dwa di w sa l vle. Ou konprann? Se ou ki dakò. Sa vle di ou negosye lavi w ak moun nan. Sa vle di li rive nan yon lè pou w mèt tèt ou. E sa ki enpòtan. Fò w mèt tèt ou. Mèt lavi w. Deside sa w vle deside. Pa deside sa moun vle w deside. Se youn nan rezon ki mete peyi nou nan sitiyasyon sa a. Bon, yo kite moun ap deside pou yo. Men depi w kite moun ap deside pou ou, w ap pran nan tout cho ki egziste. Paske li menm, si l deside pou ou, ou panse pou ou l deside vre, se sa k ap bon pou li al fè. Ou konprann? Li fè w fè l pou li. Ou menm w panse pou ou, e poutan e pa pou ou. Sa di nou antrave. Si nou pa mete tèt nou an onè, pou nou mete tèt nou an valè, pou nou bay tèt nou tout sa l bezwen kòm zouti pou fè travay la, enben n ap an difikilte tout tan paske moun p ap janm panse byen pou nou. Mwen m pa ka panse byen pou moun plis ke moun nan ke tèt li. Paske mwen m ka ede yon moun nan nivo pa m. Men si m al kot moun nan, m mande w sa w bezwen. Si moun nan pa gen yon kapasite pou l di men sa l bezwen, men sa l vle, èd mwen an p ap itil li anyen. Èd mwen an p ap itil li anyen. Èd mwen an gen dwa bon se vre, men sa èd pa moun nan, sa l bezwen kòm èd la, enben li pa vrèman ekilibre. Men li enpòtan jodi a pou nou chèche nan nou menm tout gras, tout don, tout sa ke nou bezwen pou nou fè pakou a. Pou kretyen, nou kapab panse l jan m di w la, gras, don. Ou konprann? Men pou tout moun, tout zouti, tout sa ki fòmasyon de baz, fòmasyon de respè. Moun pa respekte moun ankò. Men m gen yon lòt emisyon m ap pote la, avèk anpil presizyon, pou montre w kòman frè ap viv avè frè, pou Ayisyen ap viv avè Ayisyen, Brezilyen ap viv avè Brezilyen, Chilyen, e moun ki nan sitiyasyon difisil yo. M gen, m ap prepare l. Men, vrèman, ou wè pa gen avni. Lè yon moun fin fè yon aksyon konsa, kounye a la, kisa k pral rive pitit ou? Kisa k pral rive jenerasyon k ap vin aprè w la? Se gen de abi ou fè yon moun, monchè, moun nan pa t bezwen di anyen. Li ekri, li ekri yon kote. Nou pa konn kiyès ki pral peye l. M ap di w vèsè sa a. Nan Lamantasyon 5 vèsè 7, ou konn sa l di? Zansèt nou yo te peche, yo pa la ankò. Men se nou menm k ap peye pou sa yo te fè a. Ou wè? Sa di yon bann moun te peche, yo pa la ankò. Kiyès k ap peye? Nou menm jodi a. Men jodi a, mwen menm k ap fè mal, zanmi k ap fè mal, lòt moun k ap fè mal, kiyès ki pral peye pou sa yo te fè a? Pitit yo, frè yo, sè yo, zanmi yo, tout moun yo. Pou konbyen tan? Sa k konnen. Ke Bondye beni nou. Nou pa t ap preche, men kanmenm, ta swete Bondye ki mèt lavi, ki ap kontwole tout bagay la, kapab ede nou. Ou konprann? Se Bondye ki ka fè tout bagay. Kèlkeswa moun pa kwè nan li, ou kwè nan li, Bondye alabaz. Bondye ki bay lavi, li ki bay souf, li ki bay respirasyon, li ki bay panse pozitif yo. Panse pozitif yo, li ki bay yo. Ebyen, nou konnen li kapab fè tout bagay. Ebyen, m kwè wout la ap fèt, chemen ap fèt. Moun ki gen bon konprann nan, se pou l chèche konprann toujou plis. Moun ki vle reyisi a, se pou l chèche enstwi tèt li, fòme tèt li, e respekte les principes de la vie. Gen kèk prensip ou pa respekte l, ebyen w ap tonbe anba l. Ebyen nou kwè ke nou pale anpil e nou n ap kontinye travay. Sèlman m mande nou, a tout moun k ap tande, li enpòtan pou antre nan ou menm, pou al chèche vrè ou menm nan, al chèche vrè ou menm nan. Kòman pou fonksyone a moun, kòman pou pale a moun, kòman pou viv. Paske anpil fwa ou panse lajan w ap fè ka pran swen tèt ou, poutan lajan ou pa ka pran swen tèt ou vre. Ou panse ou menm sèlman ki egziste, enben e pa ou sèlman ki egziste. Tout moun ki bò kote w yo, yo enpòtan pou egzistans ou. Men fò w panse, menm jan w panse byen pou tèt ou, panse byen pou lòt moun yo. Ok? Enben, se te yon reyèl plezi. N ap kontinye pale. N ap kontinye fè travay la. Rete branche. Pataje videyo a, abòne, like li, e fè tout sa w dwe pou fè. Voye l bay zanmi w si l enterese w, si w wè se yon travay ki enpòtan, ki kapab ede moun. Fè sa, e nou kwè ke travay la ap kontinye. E travay la ap mache vè lavan. Se te yon reyèl plezi. A byento.